Rantre bonè, cheri. Ah. M antre, wi. Kòman jounen an te ye la? Ah, kousi kousa, menm jan ak pa w la. Poukisa w di sa? Jan w pa renmen triye diri, m gentan sispèk sa pa t pase si byen nan kès asistans lan. Oh, anyen serye k p ap regle. M ap vini, man. Wi, man. E ou menm, cheri, kòman jounen w te ye? Ah, e pa mesye Hervé a ki pale avè m byen mal jodi a. Oh, m pa konnen mesye Hervé kòm moun sa non. Ann swete e pa avè w li genyen pitit. Te ka te mal dòmi. Pito sa. Kite priyè pran kantik. Jodi a la, m ale nan biwo a. Pandan m rive, m jwenn l ap pale nan telefòn. Sa w di m la? M fè yon ti kanpe deyò, m ap tann li. A kiyès l ap pale avèk mesye Hervé? M sezi, lè m te ale premye fwa m mande l si l konn mesye Hervé, li di m li pa konn moun konsa. E pa ti pawòl non! M pa konn nan ki kòkòday moun sa yo ye. Kounya Sè Mari, w al tande moun yo nan tou pòt? Non, e pa sa TT. Pandan l ap pale, pandan m antre a, m fè yon kanpe pou m tann li fin pale pou m ka frape. M tande li site madam Gervilus. M fè yon ti ranje kò m. Lè m tande, l ap di mesye Hervé, o m te pale w wi, m te di w konsa, moun sa yo, se pou voye yo tout ale, pou pa kite yo rive nan laj pansyon. Enben nan ki konivrans moun sa yo ye pou y ap pale de dosye w la man? Sa m konnen, e pa ti koze non moun yo pale. Pandan l prale al te gen papye nan men l, li pran yo l chire yo l lage yo nan yon poubèl. M kite l ale m pap m pran yo tètè. M vin avè yo wi. Kounya sè Mari, w al nan poubèl tou? Ah ou menm sa sè Mari ou gen nan kò w. Oh oh Bagay la e tout sivis wi tètè. Oh oh Pansyon m nan dlo. Sa se sa ou jwenn nan poubèl la? Wi. Fon ti kenbe m mwen. Se dokiman lis moun se tout endistri yo wi. Se li menm mwen te bay direktè a gade. Li te fè yon gwo kòlè sou mwen maten an wi. Sa w di m la Esther? Men ankò. Gade dat yo pou wè. Gade dat sa yo la. Ou pa wè? Lis non moun sa yo pa koresponn ak nouvo antrepriz la. Solèy Inc lan. Bagay sa k gen la. Wi. Kidonk, patwon an pran kotizasyon 6 pousan li te retire sou anplwaye yo, ak tout 6 pousan chaj li te gen pou l te bay la, epi l efase non biznis lan. Mwen menm pa nan pansyon tètè. Ki vin fè, moun k ap travay yo p ap janm touche pansyon yo kòrèkteman. E kounya m konprann, se direktè Leklè ki nan kòkòday avèk mesye Lavo. Anben e sa menm wi. Ou pa wè chak m ale se yon woule m tounen m woule m tounen m. Nan sitiyasyon sa manman, se pa ou menm sèlman ki ladan l. Se tout ti malere ak malerèz ki nan menm sa a wi. Si nou pa fè anyen pou sa, tout moun ap pèdi wi. Bon sa n ka fè? Non manman. Sa a, fòk nou denonse l. N ap pran radyo? Ou mèt ban mwen manman. M kontan jan w pale a Tètè. Rasanble tout bagay nou p ap kite sa pase konsa. Non, sa pa ka pase konsa. M p ap pèdi lajan m lan. M redi twòp. Donk, si m byen konprann, manman w a plizyè lòt anplwaye viktim zak eskwokri bò kote patwon l ki nan konfyolo ak yon fonksyonè leta, se sa? Wi, se sa. Sa w di m la, si l konfime, se yon bagay ki grav anpil wi. Ou konnen tout viktim sa yo gen dwa pa janm ka jwenn retrèt yo non. Malerezman, san prèv m pa ka lage yon manda dèyè yo. Men m pral eseye lanse yon operasyon enspeksyon ak enfòmasyon pou n dekouvri bann vakabon sa yo. Oh, m ta pou di w mèsi anpil. M vrèman swete w ede nou nan sans sa. Men ou mèt gen garanti sa, Sant Anti-Koripsyon an pral travay le pli vit ke l kapab pou l fè limyè sou dosye sa. Sa lè pou manje, sa lè pou manje. Esther, ann ale non, se lè wi ma chère. Je termine un rapport de performance. J'arrive. Kite enpe travay pou pita, paske pita, lè w pa gen anyen pou fè la, w ap raz, wi. M ap vini talè, m ap vini. Pa di m pa t di w anyen. Antouka, mwen, m desann nan kafeterya a pou m al pran desè avan l fini. M konn sa. Kite l travay. Tètè, m ap tann ou tande cheri, mwen gentan desann m pral tann ou nan estasyon an. Degaje w vini, jodi a pou n fini avèk tout sa. Vini avèk tout dokiman yo.